Byenvni yon lòt fwa ankò sou chanèl LF Guia Português la. Jodi a nou pote pou ou kèk mo an pòtigè, eksplikasyon epi nan kontèks pou itilize yo de fason orijinal. Ki mo sa yo ki se pedir e perguntar, mudar e trocar e achar e pensar. Ke li vrèman enpòtan lè w ap aprann yon lang etranjè pou w konnen egzakteman nan ki kontèks oubyen nan ki lye egzat pou itilize mo sa yo. Anpil defwa, ou kapab konfonn ou itilize yon mo nan plas yon lòt. Ebyen, jodi a nan videyo sa, nou envite w rete la pou w ka konnen nan ki sans pou itilize mo sa yo egzakteman. Pa bliye, ou menm ki pako abòne avèk kanal la, fè sa konnya, abòne, aktive ti klòch la pou ka resevwa tout notifikasyon yo, epi kite yon like pou ankouraje nou sou travay sa nap fè a. Beleza? Vamos aprender junto com LIF Guia Português? Vamos lá! Achar e pensar, mudar e trocar, pedir e perguntar. An nou kòmanse nan perguntar e pedir. Perguntar, ki siyifi demande oubyen poze. Yo plis itilize mo sa de fason lè w ap tann yon repons sibit de yon lòt moun. Pa egzanp, ou kapab fè yon moun yon kesyon, se perguntar. An nou fè kèk kesyon la. Eu pergunto. Eu pergunto a vocês. Qual é seu nome? Kijan w rele? Que horas são? Kilè li ye? Quantos anos você tem? Se nan sans sa ou kapab itilize perguntar se lè w ap mande yon bagay ke w ap tann yon repons sibitman. Ou itilize vèb pedir se lè w ap mande yon eksplikasyon ki plis konplèks oubyen w ap mande yon favè oubyen w ap mande yon oryantasyon. Ok, ou oblije di pedir. Pa egzanp, Eu peço um favor. Mwen mande w yon favè. Eu peço uma explicação. Mwen mande w yon eksplikasyon. Eu peço, eu te peço desculpa. Anpil souvan nou konn tande Ayisyen ap di, oubyen Brezilyen yo, yo pidji kont yo. Enben se menm vèb pedir sa, ki se yon vèb twazyèm gwoup iregilye. Ou menm k ap aprann pòtigè, vèb sa fò w pote plis atansyon avèk li paske radikal yo chanje pandan y ap konjige. Ok. Eu pedi as contas no trabalho. Sètadi mwen mande kont mwen, m pa vle travay ankò, mwen mande kont mwen pou m ale. M espere ke ou konprann. An nou pase touswit nan mudar e trocar, ki sinifi chanje. De mo sa yo, yo sinonim, pa gen vrèman gran diferans ant yo. Tou senpleman gen de kontèks w ap pale, ou oblije pran le swen pou itilize yonn pou pa itilize lòt la, paske se sa ki fè sans pou peyi a. An nou pase nan kèk egzanp pou konnen. Tankou, on moun gen dwa gon machin, ou di l, eu vou trocar de carro, w ap chanje machin, eu vou mudar de carro, w ap chanje machin, c'est exact. Eu vou trocar de roupa, m ap chanje rad, eu vou mudar de roupa, m ap chanje rad. Men gen kèk kote yo itilize trocar ki se la vrèman li kapab ankadre. Pa egzanp, substituição, sa nou rele substituição an pòtigè a, se lè tankou w ap fè yon demand epi pou yo ba w yon bagay an retou, sa nou rele an kreyòl ban m m ap ba w la. Sa vle di, ou gen yon telefòn, w ale nan yon lòja, w al fè yon troca. W al fè tankou ou bay telefòn nan, ou peye epi yo ba w yon lòt. Sa rele vamos fazer um troca, an nou fè echanj. Tankou osi, yon egzanp, ou gen yon pyès nan machin ou ki kraze, w al bay ranje l, yo retire pyès la, epi w achte yon lòt ou bay mete l, sa rele troca. Ok? Sa rele troca, sètadi ou chanje l. Ou retire yonn epi ou mete yonn nan plas li an. Ok? Se ban m epi m ap ba w. M espere ke w konprann. An nou pase pou mudar. Mudar se toujou chanjman, men nan kontèks ou itilize l ke Brezilyen ap konprann ou, se nan sans yon transfòmasyon, ok? Sètadi, ou menm ki vin Brezil la depi 2015, an 2020 gon chanjman ki fèt lakay ou, fason pale, gwosè oubyen w gen dwa grandi, sètadi yon chanjman. Fason w te vin Brezil tou, epi fason Brezil vin ye, gon chanjman. An nou pase nan kèk egzanp. A situação do Brasil mudou muito. Sètadi, sitiyasyon peyi Brezil la, li chanje anpil. A cidade se mudou muito, tá muito diferente. Sa vle di vil la chanje anpil, bagay yo vrèman diferan. Eu vou mudar de comportamento. Sètadi m ap chanje konpòtman. Mwen te yon fason, ok, m sibi yon transfòmasyon, mwen chanje konplètman. Imedyatman la mwen parèt Ayiti, se yon lòt moun, ok, paske lè w te vwayaje, de ane w te vwayaje, apre yon nonb de tan deyò pou w retounen, ap gen yon chanjman konplètman ke moun yo ap remake de ou. Pa egzanp, pou mudança, li plis itilize tou lè w ap chanje kay, ok. Tankou w te abite nan yon zòn, ou pral rete nan vil. Ah, eu vou mudar para a cidade. M ap chanje pou m al rete nan vil la. Eu vou me mudar para um apartamento. M ap chanje kay, mwen pral rete nan yon apatman. Se poutèt sa, note byen ke tout machin k ap itilize pou yo fè, pou yo leve tout sa w te gen nan kay ou pou yo ale nan yon lòt kote, w ap wè l make frete mudança. Se yon sòt de chanjman yo plis itilize, frete mudança, ke w ap chanje kay, y ap retire cama, ki se kabann, y ap retire guarda-roupa, ki se klozèt, y ap retire mesa, ki se tab, y ap retire tout sa w te genyen, ebyen machin sa toujou make mudança, ki sinifi chanjman. Mwen espere ke w konprann epi ou pratike yo pou w pa fè erè sa ankò. Pou nou tèmine, an nou pase nan achar epi pensar. Achar, ou gen dwa itilize l nan 3 sitiyasyon. Premyèman, lè w ap pale de yon bagay ke w pa fin si de li an pòtigè, ok? Yo poze yon kesyon oubyen w ap bay yon opinyon. Ah, eu acho. Ok? Eu acho que ela não vai vir na festa. Ah, m panse li p ap vini nan festa. Nan, ah, m panse li p ap vini nan fèt la ankò. Ah, eu acho que vai chover. Ah, mwen panse ke li pral fè lapli. De lè w ap pale de opinyon, w ap bay opinyon sou yon sijè, ok, yo poze yon kesyon, yo di w opine sou li. Eu acho que português é a língua mais bonita. Mwen panse pòtigè se lang ki pi bèl la. Eu acho essa garota é maravilhosa. Mwen panse ti jèn fi sa, li mèvèyez, ok? Ou kapab itilize vèb achar la nan yon lòt kontèks ki vrèman diferan, ki se trouver, ok? Lè w te gen yon bagay ki pèdi epi w jwenn li, ou kapab itilize vèb achar lan tou. Ann pran kèk egzanp. Cadê meu celular? Ah, eu achei no carro. Achei no carro. Cadê meu dinheiro? Ah, eu achei na gaveta. Mwen jwenn li nan tiwa. Ok? Cadê meu notebook? Ah, eu achei no quarto. Se tout egzanp sa yo. Kote laptop mwen? Ah, mwen ou jwenn li nan chanm, sètadi ou twouve l, ou jwenn li. Pensar. Pensar se bagay ou plis itilize pou tèt, ou konprann, lè w ap kreye imajinasyon, lè w ap panse sou bagay, pensamentos, ok, lè w ap panse, se lè w ap lage de ide atè oubyen w ap imajine kèk bagay, w ap fè yon plan, se konsa yo toujou itilize vèb pensar. An nou pase nan kèk egzanp. Você agora pensa em um número de 0 a 10. Kisa m di w? Mwen di w panse de yon nimewo de 0 a 10. M panse nan nimewo 2. Ou konn poukisa? Paske jodi a se 2 avril, se anivèsè m. Ok. E ou menm, ekri nan ki nimewo ou panse nan kòmantè a. Yon lòt bagay ankò, w ap panse e ou ka di, Ah, cara, eu tô pensando na minha família, eu tô pensando no meu futuro. Ah, eu tô pensando para melhorar meu futuro. M ap panse pou m ka amelyore fiti mwen, avni mwen, ok? Eu tô pensando nas minhas coisas. M ap panse nan bagay mwen yo. Beleza? Espero que esse vídeo tenha sido útil para você. E normalmente você vai compartilhar com os outros amigos também para fortalecer, para agregar mais conhecimentos. Kisa mwen di w an kreyòl la? Mwen panse videyo sa ap vrèman itil ou e m panse ke w ap pataje l avèk lòt zanmi w pou yo ka wè l tou e pou yo ka anrichi konesans yo. Pa bliye, se DG Francisco, ou menm ki pako fè sa, sonje abòne, aktive ti klòch la pou resevwa videyo ki enpòtan konsa, k ap pèmèt ou retire tout dout ou gen nan lang pòtigè, epi kite yon like pou ankouraje nou. A la pwochèn pou yon lòt videyo menm jan konsa. Beleza? Tchau!